Jodi a, nou salye pèp ayisyen an, n ap salye laprès, n ap salye chak grenn konpatriyòt nou yo ki kwè nan peyi Dayiti. Nou fè jodi a madi 18, 17, madi 17 fevriye 2026 la, Arab devan prizon nan komisarya Fò Libète. Nou konnen la a, se la pastè Moïse te ye. Se la a, lè yo te fin kidnape pastè Moïse, se la yo te mete pastè Moïse. Gen madam Gaston, madam Adrien Gaston Etienne. Fanm ki gen famasi altènativ nan Wanament. Fanm ki te trezoryè kanal KPK a. E son madam ki malad de sante, ki fè kansè. E mwen te Pòtoprens lendi a, lè pastè libere. Nan madi, lè m vini, m tèlman fatige, m pa t ka vin wè madam Gaston Etienne, paske pastè libere depi lendi pase anwo. Jodi a fè pastè 9 jou depi l libere. Madan Gaston Etienne, ke yo te arete, e pa menm arete, yo te kidnape. Paske l se zanmi pastè. Tande byen wi. Pastè Moïse yo t ap chache kidnape l, yo t ap chache mete agiman. Yo vin pa jwenn agiman, epi pèp la kanpe, yo libere pastè Moïse. Men madan Gaston Etienne, de nos jours m ap pale avèk ou la, Y ap fè dividal politik yo a madanm Gaston Etienne ki malad, ki fè kansè, ki ta dwe wè doktè depi mwad oktòb. Li ta sipoze al wè doktè. Depi yo fin kidnape madanm nan, yo mete sele sou biznis li, yo mete sele sou tè madanm nan genyen, sou byen madanm nan. Tandike yo konnen byen madanm nan pa gen ryen avwa avèk asasina avoka ki te tonbe a. Se paske l byen avèk pastè Moïse, yo di si arete pastè Moïse fò y arete l tou. Epi pèsekisyon politik menm ap fèt. Madam nan gen pwoblèm sante. Madam nan pa pòte l byen. Jodi a madi, mwen vin wè l paske yo di tout kò madanm nan rèd. M pa konn si yon emosyon t pote l ale. Lè l wè pastè Moïse lage, lè l wè pastè Moïse lage, li menm. Li poko lage, anben emosyon ka pote madanm nan ale. Men m vin la, polisye yo di m pap ka wè madanm nan. E daprè enfòmasyon familyal, sante madanm nan pa bon ditou. M pa konn se paske l wè pastè Moïse lage li menm li poko lage. Madanm nan moute 17 otè, vant li anfle, vant li di tankou yon bout fè, tankou yon bout wòch. Sou konsyans! Gang nan lajistis Wanament, nan depatman Nòdwès, Nòdès, depatman Nòdès, lajistis la vann tankou pate cho. Gon pakèt dosye la mezanmi si w tande, lè y arete moun nan depatman Nòdès, si w gon kabrit yo tou kenbe l, si w gon bèf yo tou kenbe l, si w gon kochon yo tou kenbe l, nenpòt sa w gen kòm byen, premye sa yo fè san jije w, yo vòlè byen w. Madanm nan gen tè l. Nan depatman Nòdès, yo gentan sekestre tè madanm nan. Madanm nan gen famasi l nan Wanament. Yo gentan mete sele sou famasi madanm nan. Jodi a sante madanm nan pa bon pou l al Kiba, pou l al pran swen. Yo kenbe madanm nan an otaj. Ti konprime doktè ap pote ba madanm nan pa ka itil li yon mèd. Madanm nan se opere l dwe al opere. Jan l konn fè sa chak 6 mwa, l al chanje san. Fòk madanm nan al chanje san mezanmi. Nou kidnape yon moun k ap rann kominote l yon sèvis ki gen plis ke 40 an depi se famasi madanm nan genyen. Depi se sante madanm nan ap regle pwoblèm sante nan kominote a. Ou malad, ou pa gen lajan, ou ka al nan famasi altènativ. San yon goud, madan Gaston Etienne ap ba w medikaman. Jodi a mwen menm ki vin Wanament, se moun Wanament ki mande m, Arab, jan w t ap goumen pou pastè, goumen pou madan Gaston tou. Arab, m te wè se sèl ou Arab ki t ap mande liberasyon madan Gaston Etienne. Yo pa janm pale de li. Poukisa nou fè madanm nan mechanste sa? Kote kote dwa imen? Kote òganizasyon fanm yo? Kote kote kondisyon feminin? Madanm nan gen 4 mwa pral gen 5 mwa dèyè bawo, yon moun ki fè kansè. Men sa yo fè madanm nan, yo kidnape l pou byen materyèl. Nou di e poutèt pastè nou ta arete l, pa vre? Men jodi a nou lage pastè e madan Gaston Etienne. Trezoriyè kanal la! Trezoriyè kanal la! Vwala ke tout atis ki t ap vann mayo sou kanal la, ki t ap fè festival kanal, Yo youn pa pale pou madan Gaston. Kote komite kanal la? Kote komite kanal KPK a? Mezanmi pèp ayisyen di yon mo! Pèp ayisyen yo kidnape madan Gaston! Pèp ayisyen madanm nan preske mouri! Pèp ayisyen pale! Pèp ayisyen eske nap kite madan Gaston mouri? Jodi a mwen menm, m kwaze a madanm sa 2 fwa nan wanament. Mwen wè se ta pi bon moun ki te ka genyen. Tèlman madam nan konn pale ak moun, tèlman madam nan gon vizyon pou peyi l. Mezanmi madanm nan chaje famasi nan peyi a. L ap ede moun nan sante. Jodi a, pil timoun madanm sa mete lekòl, mete nan inivèsite. Pil timoun madanm sa ede nan edikasyon. Se sa n remèt madan Gaston. Se sa nou fè madan Gaston. Nou kidnape madanm nan. Nou vòlè byen l. Nou kenbe l an otaj. Men jodi a madanm nan anfle. Madan Gaston anfle! Madan Gaston preske mouri! Madan Gaston pa gen ki pèsòn! Mezanmi, leta, gang ki nan leta yo, di yon mo non mezanmi! Gang ki nan leta yo, kisa nap fè? Nou kidnape madanm nan! Nou sekestre madanm nan! Madanm nan bezwen al lopital! Madanm nan bezwen al lopital! Gade kijan yo mechan anndan peyi. Fils-Aimé, jodi a, kòm se blan t mete w Fils-Aimé, si ou menm ou di w se premye minis, voye je w gade madan Gaston. Fils-Aimé, m ap adrese m a Fils-Aimé menm, m ap adrese m, kòm se bagay gang w ap regle, pase men nan lajistis, pase men nan prizon yo, pase men al gade pou wè nan ki eta prizon yo ye, pase men anndan komisarya yo, nan wè ki eta yo ye. Polisye enfekte anndan la. Polisye enfekte tèlman anndan prizon yo santi. Jodi a la nou ka pase lòd pa kite wè moun pa vre? Nou di se kanaval, nou pap kite wè madan Gaston. E si l mouri anndan la jodi a? Sou konsyans kiyès? Mari li pa ka pran l pou l al lopital non. Mari madan Gaston se yon batonye li ye wi. Madan Gaston se yon avokat wi. Bon si l se avokat, si mari l se batonye, nou kidnape l konsa. E sa k pa gen rele, ki pa gen reponn yo, e tèt kana yo. Gen prizon Sen Nikòl nan Pòtoprens. Se pou minis jis enjistis ki la. Mwen al gade prizon Pòtoprens yo. Kijan yo santi. Kounye a depi moun al nan prizon, lè l sòti deyò a, e kanibal l ap vin ye wi. Lè moun nan nan prizon, kote l manje a e l al kaka. Kote l manje a e l al fè bezwen l. Se nòmal lè l sot deyò a, se gang pou l ye. Se nòmal lè l sot deyò a, pou l kanibal. Paske lè l antre nan prizon an, nou aprann li fò l vin kanibal. Lè l antre nan prizon an, nou aprann li pou l pa moun. Jodi a, si madan Gaston, kòm yon sitwayèn k ap ede kominote l, nou kidnape l, kiyès nou p ap kidnape? Moun ki vòlè yon fèy tòl, se yo ki nan prizon. Moun ki vòlè yon ti poul, se yo ki nan prizon. Anben, jedi, si Bondye vle, jedi demen, jodi a madi, jedi, si Bondye vle, n ap vin danse la. Se swa yo ban n madan Gaston, se swa yo touye nou tout. Pèp Wanament la, pèp nan Nòdès la, l ap debake, n ap vin chache madan Gaston. Paske madan Gaston merite al lopital. Madan Gaston merite pran swen. Madan Gaston prèske mouri. Mezanmi libere madanm nan. Libere madanm nan. Nou di Izo, nou di Ti Lapli, nou di Babekyou. Anben moun ki nan lajistis nan Nòdès, yo pi rèd ke Izo, yo pi rèd ke Ti Makak, yo pi rèd ke tout nèg nou di ki gang yo. Paske se bagay gang n ap regle. Depi n kidnape moun nan, premye sa n fè, nou vòlè byen l. Nou vòlè byen l. Men jodi a moun nan malad pou l mouri, nou pa vle voye l al pran swen. Mwen, nou menm laprès, akonpanye m la jedi si Bondye vle. M ap tann tout laprès nan Nò, nan Nòdès, nan Latibonit, tout kote nèt! Pote boure. Jedi si Bondye vle, ap 19, n ap vin plante pikèt nou devan pakè Fò Libète. N ap vin plante pikèt nou devan komisarya nan Fò Libète pou n di ke Madan Gaston dwe al pran swen. Jedi k ap 19, n ap vin plante pikèt nou pou n mande liberasyon Madan Gaston, pou n mande fòk madanm nan libere. Nou kidnape madanm nan. Sou ki kondisyon nou kidnape l? Poukisa n kidnape l? Bon, si madanm nan ki gen 10 goud e konsa n fè l, e sa k pa gen 10 goud yo? Jodi a dèske pèp la pale, oke pastè libere. E madanm nan n te di e poutèt pastè nou arete l. Nou te di e poutèt pastè Moyiz nou arete madanm nan. Epi n lage pastè n pa lage l. Anben jedi, n ap tann tout moun. Depi l fè dizè nan maten, vin plante pikèt nou nan Fò Libète. Kèlkeswa Ayisyen konsekan, kèlkeswa Ayisyen ki viktim anba men gang nan Nòdès, vin plante pikèt nou. Arab, nou wè w adrese avèk Fils-Aimé pou mande liberasyon pastè Moïse, nou konnen w t ap goumen kont Fils-Aimé, sa sa vle di? M ap goumen kont Fils-Aimé, men se gang Fils-Aimé a ki nan tèt peyi a. Tout sa ki fèt nan peyi a, si Madan Gaston mouri, se sou kont Fils-Aimé. Si Madan Gaston mouri, se sou kont vòlè ki nan Leta nan Nòdès la. Paske Madan Gaston jodi a la, se yon fanm li ye. Kote òganizasyon fanm yo? Kote ministè kondisyon feminin? Yon moun malad depi mwa doktòb, randevou nan men l pou l al pran swen lopital Kiba, nou kenbe l. Jodi a l vin rèd, li vin santi nan men nou nan prizon an. Nou kenbe l pou l mouri la, pou l fè stroke, pou l fè tout kalite maladi. Men jodi a, se byen konte mal kalkile. Touye madan Gaston mezanmi. Lè w touye madan Gaston, w ap retire sa k nan tèt li a? Amou ke l gen pou peyi l la, w ap retire l nan kè l? Jodi a m mande tout moun, ann sere lè ran, ann met tèt nou ansanm. Jedi, si Bondye vle, n ap vin pòte pikèt nou devan prizon sa. Se lè m te vin pale la wi, yo resi pentire la. La te La se tankou yon depotwa kaka wi. Se lè m te vin pale la yo te resi pentire la. Anndan la e pa de polisye nou t pat gentan kontamine anndan. Tèlman anndan te santi. Se lè m te vin pale la yo te vin fè yon ti netwayaj anndan la depi lè a. Jodi a e pou n di pèp la liberasyon madan Gaston Etienne trezoryè kanal KPK. Kote atis ki t ap fè lajan sou kanal la ki t ap vann mayo yo. Yo pa janm pale. Jodi a m vin la mwen menm, mwen vin pale, m vin denonse. Fòk liberasyon madan Gaston fèt.